ces choses. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Papa, nou di w mèsi, nou ba w glwa. Nou reyalize pa gen tankou w, paske w se Bondye nou, nou viv bagay, Seyè, nou pa t janm panse. Bagay, Seyè Dye, ki pa t janm vin nan imajinasyon nou, Seyè, ou fè nou gras, ou fè nou wè l. Nou di w mèsi, Seyè, pou ministè sa a. Nou pa konnen konbyen kè kontan ke w mete nan lavi pastè nou, nan lavi madanm li, nan lavi chak manm ki nan legliz sa a, Seyè, lè yo wè yo fete setan de ministè yo. Seyè, chif 7 se chif de la pèfeksyon. Chif 7, Seyè Dye, sa pwouve ke ou avèk nou, Seyè Dye, ou avèk pastè nou nan ministè sa a, Seyè. E nou kwè ou pral fè plis toujou, Papa. E chak moun ki te vin la a, Seyè, pandan y ap fete setyèm sa a, fè ke tout sa yo vle, tout sa y ap chèche nan ou, Seyè, fè yo jwenn li. Ke tout gras, ke tout pwoblèm ki te kanpe, ke tout maladi, Seyè, ki t ap fè yo pase mizè, atravè fèt sa a, Seyè, ke yo jwenn benediksyon yo. Seyè, nou konnen w fidèl. Nou di w mèsi. E nou ba w glwa paske non sèlman n ap fete, men w pèmèt tou, Senyè, n ap manje osi. Seyè, pèmèt ke manje sa a, li kapab fè dibyen nan lavi nou. Seyè, menm jan pastè nou sot preche, li ba nou manje espirityèl, e ankò, Seyè Dye, nou pral manje manje pou kò fizik nou, Seyè Dye. Tanpri, chak moun, Seyè Dye, ki te envesti, Seyè, menm jan Eli, Seyè Dye, Elize, Elize te dwe resevwa, Seyè Dye, benediksyon sa a atravè favè sa a, atravè, gade Seyè, atravè devouman chak moun, Seyè Dye, te prepare yon bagay pou fè, gade sèvis sa a, manje sa a kapab reyalize, Seyè Dye, ke w fè yon doub pòsyon nan lavi yo, Seyè Dye, ke w fè yon bagay ki yo pa t janm imajine, Seyè Dye. E nou vin la, Seyè, non sèlman pou nou sèvi w, men dèfwa nou plante, Seyè Dye. E paske nou plante, Seyè Dye, nou kwè o non de Jezi n ap rekòlte. Ke chak moun ki plante la, Seyè Dye, ke yo rekòlte. Seyè Dye, nou priye w pou mizisyen yo, Seyè Dye, k t ap jwe. E nou kwè, Seyè Dye, yo vin la, Seyè Dye, pa nan sousi, Seyè Dye, pou yo resevwa yon bagay, men nan sousi, Seyè Dye, pou yo sèvi w. Ke yo beni, Seyè, maestro nou, Seyè, dèfwa ki an difikilte. E nou kwè nan setyèm sa, paske l prezan, Seyè Dye, ou gon mirak w ap fè nan lavi l. E m kwè, Seyè, ou pral fè l temwaye, paske pa gen moun, Seyè, k ap fè travay ou, pa gen moun k ap travay pou ou, Seyè Dye, ou pa beni yo. Beni fanmi l, Seyè Dye. Fè mèvèy, Seyè. Seyè, nou pa konnen kisa pou n ta di ankò. Beni chak pastè, Seyè Dye, ki te vin la, ministè yo. Beni chak moun, Seyè, ki gon travay y ap fè pou ou, ki prezan la. Chak moun, keswa kote yo sòti, keswa jan yo vini la, Seyè, paske yo prezan la, Seyè. Ke yon mèvèy fèt nan lavi yo. Papa mèsi. Lè nou sot la Seyè Dye nou pral lakay nou. Pwoteje nou. Nou gon semèn devan nou Seyè Dye, semèn de travay. Pwoteje nou kont aksidan, kont tout move zenga, kont tout kalite pwoblèm. Mèsi paske w aji. Mèsi paske w fè mèvèy sa. Dan le non de Jezi nou priye w. Amèn. An nou, moun ki chita yo, an nou kanpe pou nou resevwa les mots de la bénédiction. Réjouissez-vous, je le répète, réjouissez-vous. Réjouissez-vous en espérance. Soyez patients dans l'affliction. Persévérez dans la prière. Sur ce, que la grâce et la paix de Dieu qui surpasse l'intelligence des hommes garde nos cœurs et nos pensées dès maintenant et pour toujours. Allons en paix, que Dieu nous bénisse. Silvouplè, pa deplase, ou kapab chita. E gon moun k ap pase ba w yon bagay. Silvouplè, chita, pa ale. Both of them? Right now?